Sa k ap fèt tout moun, m espere nou anfòm. Chanpyona nasyonal D1 espesyal la fèk fini e nan videyo sa, nou pote ba nou yon ti bilan de meyè jwè ki te genyen nan konpetisyon sila. M ap envite nou rete jiska lafen pou n pa rate anyen. Abone a chanèl la si w poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou pa rate pwochen videyo nou yo, al swiv nou sou tout lòt platfòm nou yo, sa trè enpòtan pou nou. N ap kòmanse ansanm avèk Mackenson Rosier, jwè Racing Club de Gonaïves la ki pa t jwe anpil match nan konpetisyon an akoz de pwoblèm administratif ekip Baltimore lan t ap ba li an, men l te arive make 2 gòl e delivre 2 pas desizif. Sa vle di li desizif 4 fwa nan chanpyona sila. Roberto Jean te desizif 4 fwa tou, li menm ki te kòmanse jwe konpetisyon nan dezyèm pati premye tou lan, make 3 gòl e delivre yon pas desizif. Rudy Joseph make 4 gòl nan 2 premye match konpetisyon an, apre sa li te vin bèbè pou tout rès chanpyona a. Nou konprann sa m vle di a. Antouka, li fè pati de meyè yo gras avèk stat sa. Marckenson Fénelon desizif 5 fwa, li make 3 gòl e delivre 2 pas desizif. Toujou nan Real du Cap ki ranpòte chanpyona a, Rapha Interville desizif 5 fwa, li make 4 gòl e delivre yon pas desizif. Gregory Moïse, jwè America a, make 3 gòl e delivre 2 pas desizif. Widmark Roux, nimewo 10 ekip America a, make 4 gòl e delivre 3 pas desizif. Li se yon milye teren pou mwen ki t ap merite seleksyon. Kòm Lig dè Nasyon an ap vini epi America angaje nan konpetisyon Konkakaf, n ap swiv sa Mini ap di sou sa, èske l ap fè travay li vre pou l ap swiv jwè k ap jwe ann Ayiti yo. Epi kòm meyè jwè nou genyen Clergé Ernst ki kraze chanpyona sa avèk bèl pèfòmans, ki montre li se yon veritab 9 ki teknik, rapid e ki kapab fè ladiferans. Li desizif 8 fwa nan chanpyona a, li make 6 gòl e delivre 2 pas desizif epi ekip li an fini nan twazyèm plas. Pou pòs gadyen an, gen anpil jwè ki montre kapasite yo, ke si yo ankadre yo, y ap bay anpil pwomès, tankou Goulier Lien, Julo Jeff, Jordens Pierre, ansyen gadyen Baltimore lan, malerezman ki pati, daprè enfòmasyon ke m genyen l al Etazini, e nou konnen le pli souvan lè jwè yo pati konsa, yo pa kontinye avèk karyè yo. Kòm defansè, genyen Kolo Myson ki fè yon bèl konpetisyon, Elison Ducé, Fegens Clervil, Adelson Belizaire nan mitan teren an, Renel Cinéus ak Stevenson Germay. Pa ezite di m nan kòmantè yo sa nou panse de videyo sa. Nou gen yon pwojè pou n kreye yon sitwèb pou n pèmèt a fanatik foutbòl ayisyen an gen aksè avèk tout done chanpyona nasyonal D1 espesyal la epi ak data jwè ayisyen ak sa ki dorijin yo k ap jwe aletranje yo. Donk pa ezite pataje videyo sa pou n fè le maximum views ke posib paske se sa k ap pèmèt nou reyalize pwojè sa. Mèsi dèske nou te rete jiska lafen epi m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.